Tout fanatik ADS Julien yo vin pran 8 gwo bout pawòl damou sa yo pou lage nan kòlèt mennaj ou. E se si w ap fè fanm sa vin renmen w anpil e si l te gitan damou w deja, m pap ba w manti, sa ka fè l pèdi tèt li pou ou. Wi, nou konnen ADS Julien, otreman di Julien Sentimental, depi l ap pale se sa nèt, nou gitan konn kisa m peze deja. Alò pa neglije kite yon like, kite yon kòmantè, kite yon grenn abone si w poko fè sa. Pase swiv mwen sou YouTube, ou menm k ap swiv mwen sou Facebook. Men premye SMS ke w ka ekri l Alpha. Bebe, mwen pa konn anyen nan anglè, men mwen ka di w I love you. Mwen fò nan matematik, men mwen pa ka di w konbyen mwen renmen w. Sa k fè m fò nan biyoloji, se paske m konnen ou se kè mwen, bebe. Je t'aime. Mesye, èske nou konprann? Èske nou konprann ki taktik mwen anplwaye nan pawòl sila? Mesye, sa se yon bèl ti pawòl ke ou menm, pandan w ap pale a mennaj ou, ou ka lage l nan kòlèt li. E pawòl sa, m espere l ap fè anpil efè sou mennaj ou. Bon, nou pral gade sa, sa long anpil, men m ap oblije ba nou l kanmenm. Manmi, ou pa sèlman yon bèl fanm. Ou se yon mèvèy ki egziste pou fè moun ki avè w santi yo pi rich nan kè yo. Ou gen yon bote natirèl ki pa bezwen efò pou l briye, paske li depann de lanati. Gen fanm ki gen bèl vizaj, men ou gen plis pase sa. Ou gen yon kè ki pi bèl pase nenpòt bijou. Ou gen yon lespri ki klere tankou solèy. Epi, ou gen yon dousè ki fè nenpòt moun santi yo alèz bò kote w. Yo! Ou pa konnen, ou konn gen mennaj ou, e a chak ti moman ke ou pase bò kote l, depi w di l sa, sa konn fè l fè plis sakrifis pou l pase plis tan avè w. Malgre pawòl la long anpil, men l bèl. M pa di w lage l konsa nan kòlèt li non paske yo anpil. Si ekri w ap ekri li, w ap detaye l. Men se di w ap di l li nan voice osinon pa apèl, di l li nèt konsa. Men yon lòt ankò Alpha. Lè m gade w, m pa sèlman wè bèl vizaj ou. M wè yon fanm ki pote chalè, enspirasyon ak fòs. M renmen jan ou pale, jan ou panse, ak jan ou gade vi a ak yon entelijans ki fè m respekte w plis chak jou. Ou pa sèlman yon fanm òdinè, ou se yon fanm ki fè tout kote ou antre vin pi bèl, ki pote limyè menm nan fènwa. Mwen renmen w. Mesye, m konnen gen anpil nèg ki konn ap ekri m sou WhatsApp, toujou ap di, Yo, Julien, m bezwen kèlke bèl powèm pou m lage nan kòlèt mennaj ou. Anben, si toutfwa ou ta vle fè powèm, pawòl sa yo, pawòl long sa yo, yo, se tankou powèm yo ye, oke? Sa vle di ou menm ou ka itilize yo pou fè mennaj ou plezi avèk bèl pawòl powetik sa yo, oke? Men yon lòt ankò, Alpha. Lè m avè w, m pa bezwen chache anyen ankò, paske ou se tout sa m t ap chache, san m pa menm reyalize. M santi m pi fò, pi konfyan, ak pi kontan paske ou egziste. M ap toujou apresye w, m ap toujou admire w, epi m ap toujou sonje ke ou se yon fanm inik ke okenn lòt pa ka ranplase. Mesye, m regrèt m te pèdi premye paj Julien Sentimental la. Wi, sou YouTube m te pèdi premye paj lan. Silvouplè, al sou ADS Julien, m ap fè koze sou YouTube. ADS Julien, jan ke w wè li sou ekran an, ADS Julien, ADS Julien, ok. Nou pase jwenn mwen sou YouTube, n ap jwenn yon pakèt bann bèl bagay. E poko fini non, bon m pwomèt ou 8 SMS ou gentan prale. Sa se yon videyo 8 minit li ye Alpha. Si nou t ap fòkè anpil, men yon lòt SMS ankò Alpha. B, ou se sous kè kontan mwen. Avèk ou, mwen aprann ke kè kontan pa soti nan bagay materyèl, men se nan moun ou chwazi pou renmen. Ou fè tout bagay nan vi m gen plis limyè. Mwen vle w konnen ke ou se rezon pou mwen toujou souri, menm nan moman difisil yo. Ok. Gen fanm, yo konn avè w, yo konn jis panse yo se yon pastan pou ou menm. Men ou menm, nan pawòl sa, ou demontre fanm nan ke li pa sèlman, li pa pastan w. E se tout sa ke ou menm ou vle bò kote w. Pawòl sa li fò anpil e li trè efikas pou fè yon fanm vin plis renmen w. Men yon lòt ankò Alpha. Ou fè m kwè nan yon avni k pi bèl. Lè m bò kote w, mwen wè w se yon moun ki pote espwa nan kè m. Ou fè m kwè ke demen ka pi bon, paske ou fè jodi a tèlman bèl. Avèk ou bò kote m, mwen konnen nou ka bati yon bagay ki ap dire pou toutan. Yo, m renmen pawòl sa. Shit! Mesye, eskize m wi pou ekspresyon an, pou mo shit la. Yo, pawòl la tèlman move. Men pawòl, men sa m plis renmen ladan l. E lè w di l konsa ke li fè w kwè ke demen ka pi bon paske ou fè jodi a tèlman bèl. Yo! Kèl espwa, man, kèl pawòl, kèl jwa enfini lè w fin di fanm nan bèl pawòl sa. Ann pase avèk yon lòt tande ankò, Alpha. Baby, lanmou fè m pi bon. Avan mwen te rankontre w, mwen te gen dout sou anpil bagay nan tèt mwen. Men, ou fè m wè valè m. Ou montre m ke mwen merite lanmou, ke mwen ka vin yon moun ki bon. Avèk ou, mwen toujou vle amelyore tèt mwen. Yo, ok, gen yon bagay. Gen fanm nan, ide pa l se a chak gason ke l ye, se pou l chanje l moralman. Nenpòt fason se pou l chanje l. La, nan SMS sa ou montre fanm nan ke li pote anpil amelyorasyon, li pote anpil chanjman e nan ou. Fanm nan renmen sa anpil. Sa se yon challenge ke fanm renmen bay tèt yo. Pou yo chanje yon gason konplètman. Wi, fanm renmen sa anpil. Men yon lòt ankò, Alpha. Ou se istwa mwen vle ekri pou toutan. Si vi m te yon liv, mwen vle ke chak chapit gen non ou ladan l. Ou fè tout bagay vin yon avanti ki vo viv. Mwen vle ke nou briye, nou kontinye ekri istwa nou an ansanm. Yon istwa ki pap janm fini. Je t'aime baby. Yo, mesye, talè, talè, talè. Se pa djòlè, mesye. Èske m fò anpil? Si m fò anpil, ekri sa nan kòmantè a. Moun Facebook yo, si m fò, ekri sa nan kòmantè. Moun YouTube, ekri sa nan kòmantè si nou wè m fò anpil. Moun TikTok, ekri sa nan kòmantè si nou wè m fò anpil. E pa bliye, YouTube lan se ADS Julien. ADS Julien, e la n ap jwenn tout bagay yo. E pa bliye tou, e m ap vann 100 feyè an fòm PDF. Ou ka bay soti yon kote ki fè kopi. Feyè sa yo tankou liv. Y ap montre w kòman pou koutize yon fanm, fè fi damou, aprann rive sou fi. Men se sou WhatsApp w ap ka achte feyè yo. Se sou WhatsApp m ap voye yo pou ou. W ap jis peye 150 goud pa Natcash osinon MonCash osinon pa minit, ok? Pa minit. Ou wè, bèl opòtinite. WhatsApp mwen se 55 40 31 97. Nenpòt kote ou ye nan mond lan, w ap ka achte feyè yo, w ap ka gen feyè yo. WhatsApp mwen 55 40 31 97. M ta swete ou se moun k ap gen feyè sa yo. Avan m soti lòt 100 konbyen feyè ke m pral soti a, m vle fin pase tout 100 feyè sa yo avèk nou pou m te ka kòmanse pibliye lòt feyè ke m ap travay yo. Ok, mèsi anpil pou konpreyansyon nou.